Hi guys, byenvini sou chanèl mwen an. Ankò se Molène. Chanèl mwen an la pou sansibilize e pou pataje ide ki gen rapò ak maladi mantal. Sonje abòne a chèn YouTube mwen an ki sou non mwen, like us on Facebook nan paj Espace Réflexion ak nan paj pèsonèl mwen. Tanpri al abòne, pataje e sitou kite yon kòmantè. Jodi a nou vin pale sou yon sijè k ap fè la une nan rezo sosyo yo e ki pase Kanada de yon pèsonaj 50 an ki abize seksyèlman yon timoun ki gen 11 an. Lè m ap panse a sijè sa, m ap gade kilti m, m ap gade peyi m, sa m tande, kote anpil fwa, moun ki nan pozisyon dotorite yo, yo arase seksyèlman, yo vyole seksyèlman yon bann jèn timoun, sitou moun ki gen sèvant yo. Anpil fwa, madanm nan konnen ke mari l kouche yon timoun. Ce n'est rien ça, e l ap blame timoun nan, l ap blame sèvant lan, li p ap blame mari l. Anpil fwa, mari a vyole yon vwazen, frè l vyole yon timoun nan vwazinaj la, e tonton oubyen granpè. Yo konnen, yo antann yo. Moun nan gen mwayen, du fait que lòt moun nan pa gen mwayen, li ba l kòb, li antann li, epi nou kase fèy, nou kouvri sa. E nou gen anpil bagay nan kilti nou an ki pa bon e fòk nou admèt li. Nou gen yon tolerans ki egzajere e sa fè mal, sa fè tris, sa fè lèd. Nou tolere twòp bagay ki sal, nou tolere twòp bagay ki pa bon. Moun ki kouche timoun yo an Ayiti nou kase fèy nou kouvri sa a, nou tolere yo. Lè n kase fèy nou kouvri sa, nou pa denonse moun sa, nou bay moun sa chans pou l al manyen yon lòt timoun, pou l al vyole yon lòt timoun. Nou pa wè sa k mete peyi nou nan eta sa. Pifò moun ki nan gouvènman, pifò moun ki gen lajan, depite, senatè, direktè jeneral, prezidan, e minis, eksetera, era, pwofesè lekòl, yo kouche timoun yo, epi nou kase fèy nou kouvri sa. Sa k pi lèd la, pitit nou pa menm ka vin di nou ke manman, papa entèl vyole m. Paske anpil fwa nou di manti. Lè nou gen timoun, nou pa kapab ranmase nenpòt moun vin mete anndan kay nou. Mwen konnen sa li p ap fasil, paske anpil fwa nou di n bezwen yon moun pou n viv, m dakò. Men fò n veyatif. M ap touche 2 pwen jodi a. N ap pale de asèlman seksyèl. Kisa ki asèlman seksyèl? Se lè gen yon ak seksyèl ki fèt sou yon timoun ki minè, yon timoun ki anba 18 an. Men kisa asèlman seksyèl enkli? Lè w touche pati prive timoun nan. Lè w ekspoze pati prive pa w bay timoun nan. Lè w pran foto timoun nan toutouni, ou fè l kanpe, ou fè foto l. Lè w chita, ou fè l gade pòno ansanm avè w. Lè w wè timoun nan ap pase, ou manyen dèyè l oubyen w manyen tete l, epi w fè kòmsi de rien n'était. Sa se asèlman seksyèl. Pou vyòl la menm nou tout nou konnen se yon ak seksyèl kote ou penetre yon lòt moun seksyèlman san pèmisyon moun nan. E se sa ki fè moun ki nan gang sa yo ap fè move zak sa yo sou nou menm ki granmoun lè yo pran nou. Paske anpil fwa gen nan yo, yo konn wè l oubyen yo menm tou yo te deja sibi l. M pral di nou 5, m pral di nou 6 pwen esansyèl ki kapab ede nou pwoteje pitit nou kont abi seksyèl. Premye pwen an, aprann timoun yo ki pati nan kò yo ki pati prive yo. Menm jan ou di sa se bouch, ou di sa yo se zye, ou kapab di l sa se tete l e pèsòn moun pa gen dwa manyen l pou jwe avè l. Menm jan w di l sa se epòl, fò w di l sa se bounda l, sa se dèyè l, moun pa gen dwa peze l. Menm jan ou di l sa se kou l, fò w di sa se bouboun li oubyen sa se penis li. Moun pa gen dwa manyen l. Mo sa yo pa sipoze yon tabou pou nou, ni yo pa sipoze yon sekrè. Aprann timoun yo, depi yo kòmanse pale, ki pati nan kò yo ki pati prive. Dezyèm bagay la, aprann timoun yo respekte pwòp kò pa yo. E aprann yo tou respekte kò lòt moun. Si yo respekte kò yo, yo pa bay moun pèmisyon pou manyen yo, yo pa bay moun dwa pou manyen yo, se konsa y ap konnen yo pa dwe manyen kò lòt moun tou. Twazyèm bagay la, pèmèt timoun yo pou yo gen kontwòl sou kò yo e yo gen dwa reponn jan yo santi yo pi alèz. Ban m ba w egzanp. Pa egzanp, pitit ou gen monnonk li, frè w k ap vin lakay la. Men m konnen nan kilti nou, nou vle otomatikman yo wè yon adilt, yon granmoun, yo sipoze al bo, yo sipoze al anbrase l. Timoun nan gen dwa pa vle bo, li gen dwa pa vle anbrase l. Li pa yon peche. M konprann kilti nou, men m vle w konprann mwen menm tou sa m ap eksplike w. Si moun sa, se li menm k ap moleste pitit ou, paske w pa konnen ki moun pou fè konfyans, li kapab se papa l oubyen se manman l menm ki anndan kay la, se pwòp fanmi. Fò nou konnen ke pifò timoun ke yo moleste, on gwo pousantaj se pa de moun ke yo konnen. Moun ki nan fanmi yo, oubyen moun ki otou de fanmi yo ki frekante andedan lakay yo. Sa vle di, kite timoun nan fè chwa èske l santi l alèz pou l bo moun sa oubyen pou l anbrase moun sa. Sa ap aprann yo ke yo pa oblije dakò sou yon moun ki touche yo oubyen yon moun ki vle pou yo anbrase l. Yo pa oblije fè l paske sa se kò mwen, mwen gen kontwòl sou li. Katriyèm bagay la, li enpòtan pou nou entwodui sa nou rele sex education a pitit nou yo. M ap byen espesifye, men gen laj ki apwopriye pou sa. Aprann yo pati kò yo, ou ka kòmanse l de trè to, depi 3, 4, 5 an, w ap montre timoun nan kisa k pati prive l. Men sex education au fur et à mesure ke timoun nan ap rantre nan yon lòt laj, nan yon lòt etap, fò w chache mwayen pou ale pi lwen nan sex education. Senkyèm bagay la. Pitit ou pa kapab gen yon best friend, yon bon zanmi ki se yon adilt, ki se yon granmoun ki pa nan laj li. Ki sa l pral pale adilt sa? Yon moun ki gen 25 an epi bon zanmi l se yon timoun 6 an. Are you serious? Yon granmoun ki gen 50 an, yon timoun ki gen 12 an se bon zanmi l. Pa janm aksèpte bagay konsa. Dènye pwen an, fò w fè pitit ou konnen ke ou la pou li. Fò w fè pitit ou konnen ke ou disponib pou li. Nenpòt lè li bezwen pale avè w sou nenpòt sijè, fòk li santi ke li alèz ase pou l vin pale avè w. Atansyon pa kapon. Gen anpil detournement ki fèt nan peyi nou avèk jèn yo, kote anpil gwo zotobre kouche timoun yo e timoun yo pa gen lapawòl. Ou menm ki di w s on vrè manman, ou menm ki di w s on vrè papa, siveye pitit ou, kanpe ak pitit ou, pa kite moun vin abize pitit ou. Se ti konsèy sa mwen te vin pote pou ou jodi a. Mwen swete nou pran swen timoun ke nou mete sou tè a. An nou tout di non ak abi seksyèl, an nou tout di non ak asèlman seksyèl, an nou tout di non ak vyòl k ap fèt nan kominote nou, ak vyòl k ap pase nan peyi nou. Se te zanmi w Molène, mwen swete w al sipòte sou chèn YouTube mwen e sou. Facebook mwen. Mwen gen 2 paj, Espace Réflexion avèk Molène Papin. Mwen swete ou aprann nan ti videyo sa. Mèsi.